dosye asasina prezident Jovenel Moïse lan. Mbable, ke isi la nou men, mwen ak dezir, pou se ta chak leg yon nouvel, pou nou kapap pale de li men nan. Mbable nou di sa, nou ga de dosye asasina prezident Jovenel Moïse lan, nan menm niveau, avek dosye asasina, an se batonye, mwen feye doval, nan menm niveau. Paske, se te de gro personaj, ki te epota bou sosyete yon, dans un niveau, ou l'autre, mm -hmm. et que de armes armés complotées, comploter, arranger, y Même ce que, il justice qui doit bailler avec famille président Jovenel Moïse, il y justice qui doit tout avec famille Monferrier d'Oval. Nous sommes allés sur ça. Mais, dans le cas de du président Jovenel Moïse, il y a encore beaucoup de nan dans l'échelon, dans l'échelon, parce que... Nous sentons que, comme si nous avons posé nos questions, est-ce que la justice haïtienne a mené dossiers à nos niveaux pour permettre mm -hmm. que vrais coupables soient arrêtés ou disent ce que au jugés Parce que, pas oublier, je te dit clairement que dans le rapport avec affaire criminel des CPJ, il t'a parlé de Badio, joseph Félix Badio qui mm -hmm. se suspecte numéro un, question assassinat, président jean Moïse. Mais si mm -hmm. Dieu n'a met nous, depuis le 19 octobre, qui s'est empêché que on ensemble de monde qui va arrêter, qui s'est empêché qu'on ait de personnes qui de nouveaux personnes qui suis mais ça montre même que, soit des CPJ, soit gouvernement qui l'a, qui n'a rien, que mm -hmm. nous rien à dans la question assassinat, président, ça montre même que... Avec l'équipe qui là, avec peut-être la classe politique qui là, pour me dire comme ça, que Jovenel Moïse, la famille, par pour lui. Mm -hmm. et moi, je sentis que la justice américaine a manifesté plus de volonté pour permettre que, avec la famille présidente de justice. Pendant je ne connais que, en cette première dame de Moïse, elle clairement a plaidé, a demandé, moun tribunal penal internasyonal, ka pèmèd ke, kelke swa te ti Jean, ou te ti Jacques, ou te ti André, ou te ti Joseph, ou ta eplike nan touye prezident Jovenel Moïse, ke ou mèm ou kapab la justis, kapab tando, e si lè fò, pou kapab mètou an bakot. E pou n'di ke dezir, e mm -hmm. nan de jou ankor, bon, nan ou jou ankor, nan kelke zyon ankor, ki ap 19 octo, e december, si ke an, an e pa chanje John Joel Joseph ki se ou nan akize gadi nan dosye asasina prezident l'etat wè konen ve dik li mem jen avèk Rodovja ki kondane bouj basè tout res vil nan prizon mem jen avèk euh, Alejandro Rivera Garcia ki se dezyem kondane mbe John Joel Joseph l'Etat gwe prek al troasyem moun ki prek al kondane nan kat, alor, ba di kondane, men ba kone, men, ki prek al troasyem moun ki prek al kone sol nan kesyon plan ki te maniganse, plan ki te komplote avèk de Haitien en Haiti et de etranje pou te touye prezident nan chèm la Kali le 7 juye 2021 ki depase la desi vènes. Euh, kesyon asasina prezident republikan Jovenel Moïse tanko dil kap toujou genye de tendans pou moun yo sou abliye, pwoson ke juj kap instri dosya an Haiti, li yon ansam moun de moun ke li invite pou jiska prezant ki pratike maounaj, e ou pa we, lot elan ke juj jan deside kran nan kat dosya. Eske euh, Jovenel Moïse apjen justice, li vete avèk euh, pepa Haitien, ki dwe konen justice Jovenel, se justice Haiti an general, Pense ke se karakter nou menm kom Aisyen ke yon goup Aisyen mele avèk yon goup etranje yon asasine, yon trase wout pou banalize bon sens ke la vi genye eksistans nou menm kom moun souboute sa yon apèche humè. Permet de moun ki te patisipe nan krim nan yon konen soyo kom kriminel notwa ki soti de l'etranje ou biye ki te nan peyi ya basè se yon pon pa ke dosye a li akman chi mm -hmm. pou, pou, pou itajvene. Mwen koun ya e yon a iti. Ki sa k fet, ki sa k di? Jiska prezan, mm -hmm. ansam de moun ki a rete yo, yo rete nan prizon, person bako ne stat yo, mm -hmm. ese yo se de kondane, ou bien, eske nga di, yo se de prezime koupab ki nan prizon ki parjamb kon evedik yo deja e, de l'ane apre asasina prezident republik la. Ene yo kontinu apre jwet manjite, yo kontinu e ap fè moun, ap fè tan pase, et si nan ap gade tout, dosye asasina, met kou monserye doval, batonye di de lot des avokad pou ou prins, yon juj, ki te sou dosye ya, li, retire lan dosye ya, foske li pa jwen mwayen leseyser, pou kapab instui. E kèsyon la jwisisyon nan iti, pou dek a mm -hmm. asasina sa yo, moun ka pritan jwisisyon, yo gen do a ale yo toune, yo pa jwen sakire li, jwisisyon blè svi deson. Bon, ça c'est sûr, parce que, parce que nous, nous on bien, tellement assassinat président Jovenel Moïse, tellement sont-ils qui mélangés, ou bien pas qu'on on est à pièle, ou bien quand oh. qu'on ni tête ni rien, parti de parti trop Tron, et ou bien quand pas est parti donc, on vient de dire que le dossier est aussi plus complexe que jean lis, hein, je ne suis pas moi ni ou même capable de comprendre, mais comme nous-mêmes, comme journalistes, comme directeurs d'opinion, Ki pren tout dosye, el va tout dosye menm importans, e menm nivou d'analize, menm nivou de refleksyon, e sak fe nou gadel, nou di ke, nou santi ke, padan, wè, wè m a menm di padan ekip ki la nou, mwen a le pilon m di, padan rejim, ou ben, klas politik ki la, ki konen ke, swa de pre ou ben de loin, yo eplike nan touye prezident Jovenel Moïse lan, fan mi prezidant, pap jom jwen justice pou li. Patizan prezidant, pap jom jwen justice pou li. E menm jantou, ekip jenegasyon ki la, sa so, nan nivou de la bazosh, les avokat, le usi, le grefye, e menm de akter politik, ki yo menm tout an implike nan touye an se batonye mon ferye doval, yo menm tout, yo konen ke Il n'y a pas de aucune action concrète pour permettre que le président et va une justice. Parce mm -hmm. que, rappelez que, c'est récemment là, j'en ai dit tout à l'heure, le jugement à tel Jean-Claude, il a dit clairement que il n'y a pas de moyens pour le capable d'instruire ce dossier. Et par la suite, récemment là, il doit être qui dans le premier ministre de la qui est Bernard Séville, il a exactement désiré. Juge Merlin Belabre comme nouveau juge le dossier. Et coude, voilà que Martin Jean-Claude Appelé, que qui n'a pas le moyen pour l'institut de dossier. Mon frère, mais il y a un juge et un choisir pour mener le dossier. je crois, le dossier soit et ministère de l'Éducation nationale. Mais affaire étrangère. Est-ce que le pour le moyen pour mener le dossier? comme, est-ce que dossier est plus facile? Il n'y pas trop d'exigences à lui-même qui fait que il Martel Jean Claude moyen pour l'institut de dossier. Bon, qu'on n'y a pas connu Men an tou ka, je di a nou men nou kleman di, a travè mè sa nouvel, a travè se y emi se kèn fè sou blè zin pou pan y nouvel kèn mè la, nou toujou kleman di kè, ke, kesyon banalizasyon, la vi moun an, pey, an nou pey yon, nou pa kè akseptèd. Kesyon banalizasyon, kelke swa moun kèl teyye yon, kelke swa kouch kèl teyye yon, Masak kap fet andage tou yo, nou pa kadakol. Mm -hmm. De moun ki ap kidnapé, paske je di yon, tout sekte, tout kouch kidnapé, andapé yon, nou pa kadakol. Nou pa kakseptel, de ziviness. Ok? Nou kren sou sa bon, ouais, que, c est, c est yo, de ziviness. Bon, mwen mwen pense ke, se nan batay, se nan batay pou nou sisponsa yo, e la jenès li bezopren responsabilite l. Paske, se ou men ki pre al vini remplase moun zay yo, tan biye ke mal, wap vini remplase yo kan menm. Nou ve ze pren desengajman e de responsabilite ki ka permette ke nou retire PIA nan sa liya. Pas se se pon bon maten, sa nou en la apre te pou li chanje. Pas se se pa ton bon maten nou te vini, se tout pas. yon planifikasyon ki soti kelke pa, ki planifiye avèk diferent kouch, patra avèk sekte viv, nasyon, ki baye les intere avèk doutre ou au peyi e an li da PIA pou ignore valeur ke nou genye yo e pi pou yo kontinue retire la vi moun pou e kontinue banalize la vi moun. Sou sa, Blaise Peterson, mm -hmm. si nou pa rive kompkan, takou le jad lan di li, li nyon fe la fos, pou nou soti kote nou ye ya, pou nou epanyen de lot asasina ki ka fet ankor ba kote de moun ki importan nan administrasyon publik lan, mm -hmm. ou bien nan justis lan, ebyen eh nou fe karyak pe fas avik sa yo. Se nou ki pou antan nou pou nou amorti yo pou yo e pa kontinue rivek. Se nou ki pou angaje nou. Ou menm koto enya, al etranje, zanmye ten not kap gade kap tende. Ou kap pren desengajman. Pou se, chonje, ten kon peryon, sou Jovenel Moïse, ten gen desa isyen, pou zetaj veni, ten kon a fè de sitin, so a lan zon de, nan entouraj, meson blanche. Nan men, yo tou gen, mba konsise menm Gouk Mounsa, mba mounsi mou sou dezir, mba konsise menm Gouk Mounsa, mwenm kwa ke tou jou gen, paske resanman, mwen kwa gen tal manifesté, devant la Maison Blanche, il a manifesté devant le siège de l'ONU, et toutes les arrières devant l'ONU, comme si... et Je crois que même récemment, il était dans les 78 e assemblée générale des Nations Unies, il y avait un groupe Aïssé qui était allé devant les Nations Unies, et le siège social, qui était critiqué, comme l'a dit Sabine Adel, qui est sur le canal. Parce que on sait même que l'Aïssé est dans le diaspora États-Unis, qui toujours fait des réactions, et même que le pouvoir qu'il a. C'est ce que je Mais ma

apre depa e jovenel, kel, bon, kom skan jovenel lan, son ka de fos maje, pwoske, bon, bakwete jen menm ne kita batakon yo, amonske ne gen gete kakone, bon, jen jovenel pala, me, sa mout koto ke, kelke skan jovenel te kite pe pou vwa, de fason apre 7 fevriye 2022, ou di monske te bal kou de ta, negyo pati jen gen okin plan, Paske divizyon moun troti gen la jodi yan, chaknek yo alon kote yan, men yo tap batay, san plan, saf ki yo te tombe d'akwa, pwiske yo teke menm bos, yo teke menm met, ki tap ba w mwayen, pou te mene batay konti Jovenel Moïse, e sa kvote wè yo te uni yo. Men o fonde yo menm, yo pa dijam gen oken unité, yo pa dijam gen oken plan, nous, bon, kou, pour diaspora, pour aïe, se yo dezivenes. Poun kapap fini. Bon, wè mè m'pase ke nou mbezen wè gade, takou, lè mè se yè gade pou diaspora, pou kantite a yiseke nou genye ki tou Mm -hmm. pipi tout sak mm -hmm. Si vous avez un peu de temps à dire, tout ça semble de rassembler. Si nous estimons, nous sommes haïtiens, nous mettons des gens dans le pays, nous une raison ou bien l'autre. Nous ne pouvons pas faire ce mouvement isolé. On ne pas contre ça avec la France, on ne pas contre ça avec le Canada, on ne pas contre ça avec le Chili, on ne pas contre ça avec les États-Unis, Brésil. Nous collons les têtes ensemble, nous faisons un seul mouvement, soit contre les Nations Unies, qui entendent. pou yap alimente kriz ansekirite ki gen nan peyi ya, kriz mm. alimente ki gen nan peyi ya, mm -hmm. padan ou gen des organizasyon ki di yo spesyalize yo nan bayi ed nan peyi ya, pou yap konstate kantite moun ki yap mouri de fin, mm -hmm. ou biye kantite moun ki yo bayi manje, padan nou son peyi ki esensyelman agrikol. Se sa, li swate la konten, se sa geografite din, Haiti etan peyi esensyelman agrikol. Mm -hmm. Si esensyelman agrikol, nou bezwen antan nou. pou nou pa kite responsabilite, devoli nou, soukot etranjea, nou bezwen di etranjea, mersi porske ou deside eden, men gen kondisyon, mabri se vwa, Edwa Bleskwitesan. Mersi apil desye venes, mersi avek ou menm, ki tap suiv emisyon sa pou euh, jodi an, ou lot emisyon pipike, apil analiz, apil an deba, apil kopreansyon, se pou, mwen mito jounen an, pou jounen an toujou, patou ken apjou ke, pasi si span like emisyon nou yo, pasi si span kiton komantere, Ou menm ki pou kwa abone, abone de bouton be sou chanel sa yo Paske se pi go fason, se pi go mwoyen Ko kapap montre ekip Ekip sa la mwen adezir Ou menm met kwa vay nou Paske ma banou man ti Nopadomi, nap reflechi, nap chache informasyon Poun bote l banou E poun fè diferens lantou Nansan la fè la Kom jounalist profesyonel Kom de direktur d'opinyon Et comme de analyse politique. Désir Nénette, encore un mois des Munio, puis au like, émission partagez-le, quittez commentaire. Merci Désir, n'a croisé dans l'émission.